Kouzen, kouzen. Piwo. Ap pase men. Byen. Kòman sa ye? Ou konnen ou la. Kòman aktivite a ye menm? Ou byen wi. Gade yon koze, m pa gen nouvèl ou menm non nèg. Wi, m nan zòn nan. Ou te nan zòn nan? Wi. Se yon de koze. Monchè, m pa tande w menm, moun ya e pase m pase wè w la menm. Paske bagay yo pa fasil, ou konnen m prale bò Dalin nan la. Wi. Men ou pa konn si sekirite Dalin nan la, nèg? Wi, li toujou la. Li la? Wi. Waw! Ou pa konn si l gen zam nan men l non? Li toujou ak zam. Li gen zam nan men l? Wi. Monchè, ou konn sa n ap fè? Kòm misye pa t konnen m konn ale sou fèy pil, ou konprann? Wi. Jodi a m ap rive sou misye. Men m pa konnen, m pa pe tire kap a 7, m pa pe tire anyen sou mwen. Epi m ap nan man rive. Men m pa kwè misye ap kite m antre non, paske misye gran nèg. Ou konprann sa m di w la? Monchè, mwen m ap gade pou mwen si m ka rive. Si l pa ban m pase, m pase, si l pa ban m pase tou. E lè w rive, m ap voye w al devan. Pou w ale kot Dalin nan pou wè. E pou w bay misye pawòl epi pou wè si misye ap kite w antre. Ou konprann sa m di w la? E ou mèt ale, lè w rive salye misye, epi mwen lè m rive m ap fè tankou m pa rekonèt ou. Epi ou pale. Pale ak sekirite a, mwen lè m rive m ap mande misye èske m ka antre. Bon, m al kot Dalin nan. Mwen m pa konn si l ap kite m antre non, paske misye gwo nèg menm. Ou konprann sa m di w la? Wi. Enben, ou mèt mache, bay misye pawòl, ou konprann? Ok. E matant mwen, ou pa ban m nouvèl li non. Wi, li toujou lopital la. Toujou pa bon toujou? Non. Tande koze. Bon, anben, pa gen pwoblèm. E nou pral pase yon may sou misye, si nou bon, nou bon. Si n pa bon, m gen lòt fason pou m antre kanmenm. Ou konnen mèt beton an m ye, pa gen pwoblèm. Kèlkeswa jan m vle antre a, m ap antre kanmenm. Ou konprann? Kèlkeswa jan fason m vle pou m antre a, m ap antre kanmenm. Anben, pa gen pwoblèm non. Mete may sou misye, nèg. Wi. E jodi a la, m bezwen wè pastè a tou. M pa konnen si m ap wè avè l tou. Antoulèka, m nan lari. Ok. Sa k gen, m a fè w konnen. Ok. Ok. ¿Qué lo que? ¿Qué lo que? ¿Qué lo que? Tranquilo. ¿Quién mola aquí en Simplex ahí? ¿Aquí dónde? Aquí. ¿A dónde? ¿Dónde aquí? ¿No tiene una señora que se llama Dalin que mola aquí? No, Dalin no, Dalin no mola aquí, pero no sé si estaba ahí en casa, porque no sé. Si está en casa, no sé, porque Dalin o si, ¿qué le fala con Dalin? M se ayisyen, pou byen di w, mwen se yon ayisyen. Ou ayisyen? Men mwen fèt isit la, manman m se brezilyèn, e papa m se ayisyen. Ah, oh. Donk mwen se yon nèg ki fèt ligao, melanje, ou konprann, ou konprann tout bagay. Yes. Se sa k fè ou wè mwen pa bay pou sa. Men m ta vle pale avèk Darline, ou pa ta ka kite m antre? Non. Pou m ta ka kite w antre, ke ou vini ou gen kapasèt, ou gen linèt, ou maske, bon, sa vle di m pa ka konnen kisa ke ou vle fè avèk Darline, m pa ka kite w antre konsa non, paske fò w ta retire mask la. Non, ou pa bezwen pè non, mwen pa fè l anyen. Non, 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 peyi a pa jis, ou konnen, si w rete mask la, ke m ap ka wè kiyès ou ye, ke m ap ka kite w antre, men si w pa rete mask la, ke m pare pou sa, m poko ap ka antre la. Mwen se yon moun serye, mwen. Non, pa gen sa nan tan sa, pa gen sa, ou tande, nan tan sa pa gen sa, paske tan an pa jis, paske si m kite w pase, ou maske, ke w ap ka rive anlè fè nenpòt aksyon sou Darline, epi, se ala mwen, e mwen y ap arete. Men la, m tou prepare pou sa. Sa vle di m p ap ka antre, tande. M prepare. M gen zam, m rèd la, m gen zam, m Ah, se ti zam ou genyen an ki fè ou pa vle kite m antre a? Non, bon, m move, m move, m gen zam, m move. Enben, pa gen pwoblèm. Ok, si w ret kapasèt la, w ap antre. Non, ou pa bezwen kontan. Ok. ok, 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 degaje w. Paske vin koupe avè m nan katye a, paske m deja a nèg ki maske, m pa pran nèg ki maske pase nan pòt la la. N ap gen pwoblèm, tande sista? N ap gen pwoblèm. Bonswa, kòman w ye? E gon patnè ki vin parèt la talè a la. Li te vle antre kote m nan la, epi y al kot Daline nan. Èske w rekonèt moun sa? Non. M pa rekonèt li. Ou pa rekonèt li? Non. Men li te vle pou l antre, men mwen m pa dakò pou l antre paske tan an pa jis. Bon, ou te pou te kite l antre wi. Oh, m pa dakò, m pa ta ka kite l antre. Ou pa janm konnen pou yon vòlè li ye, pou l al fè aksyon sou Daline. Lè li fè yon aksyon sou Daline epi ou pa konnen mwen menm menm, mwen gen yon gwo reskonsab m ye la. Kiyès y ap arete? Se mwen y ap arete. Hein? Sa vle di ou konnen, m pa t ap janm ka kite yon bagay konsa fèt, ou konprann? Ou antre kot Daline nan, m pa t ap dakò. Men sa vle di, si li te ret kapasèt la, li te rete linèt la nan je li, m t ap kite l antre. Men li pa retire l, kòman fè m t ap kite l antre? Sa ou di a vre wi, monchè. Ou wè e sa. Li genlè se bandi li ye. Ebyen se yon bandi menm wi, se yon bandi li ye. Epi mwen menm, ou konnen bèt sa ki rele bandi a, m pa vle wè avè l. Paske mwen m la pou m kase de pye yo nan pòt la la. Tande, paske m ap fè aksyon kanmenm, m ap fè aksyon isi a. Wi, m ap fè aksyon. Paske m koulye a m rèd la, ou pa wè. Koulye a ou konnen m ap fè aksyon isi a la avèk mwen. Apre sa, kote ou pral la? M pral achte yon bagay la. Ou pral achte yon bagay? Wi, m pa pral rete la non. Ou pa pral rete, bon, ok. Men ou pa pral rete, bon, ok. M prale wi. Pote w byen, tande? Wi. Ebyen, nenpòt lè si w ta wè bandi a pase nan zòn nan, di bandi a m la pou sa, tande? Ok. Ok, tchaw. Tchaw. Hey! Kòman bagay sa ye konsa nan peyi sa? Mesye o, peyi a pa jis vre non, paske pou m wè nèg la vin la pou l di m konsa li bezwen antre yon kapasèt nan tèt li, li bezwen pou l antre andedan, pou l al fè aksyon sou Daline, bon, kòman bagay sa ye konsa? Mesye o, men, yon sèl bagay ase, mwen m nan pòt la la, m pa pote pou lopital, ke m pote pou mòg. Nenpòt lè l retounen la, mwen avè l de zòm pèdi. Tande, de zòm pèdi. Bonswa, bonswa, bon madam. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M trè byen, gras a Dye. Ok. Kote ou prale la? Ah, m prale kote yon zanmi m la. Kisa? Ou gen zanmi ki rete bò isit la? Enhen, yon zanmi ki rele Daline. Woy, tande afè gwo non mezanmi. E bò isi a la ou rete? Enhen. Bon. Bon, m ap pale avè w, m pa wè kiyès non, ou pa retire kas la. Depi ou wè m ap pale, se moun zòn nan, ou p ap konnen kiyès. Ah, men m ta byen renmen rekonèt. Bon, mwen mèt di ou kiyès, ou p ap wè kiyès. Ah, ok. Bon. Mwen se zanmi yon patnè ki rele William. Ah, ok, m rekonèt William. Ah bon, li te di m l ap nan zòn nan. Ok, ok. Se bò isit la la ou rete? Enhen, bò isit la m rete. Ah ben, ok. Dakò. Mwen byen kontan tande w, mwen byen kontan rekonèt ou. Dakò, ni mwen menm. Ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? Ah non, bon, kounye a mwen kontan avè w, m pa menm rekonèt ou menm. On lòt fwa ankò. On lòt fwa? Si sa p ap deranje w? Non, sa p ap deranje m, on lòt fwa. Bon, men, ou te ka tou ba mwen. Ah, on lòt fwa ankò. Ebyen, ok, pòte w byen, tande. Dakò. Ebyen, dakò. Mwen ale. Byen, ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Ok. Moun mele isi. W ap pale ansanm avèk yon moun, ou pa menm rekonèt moun nan menm, moun nan maske, tèt chaje. Lage pye m ba mwen. Ou genlè rete anndan kay ou pa soti non? M pa soti. Sa k pase menm? M pa anfòm, e ou? Ou konnen, m poze. Ok. Wi. Tèt chaje, w ap fè mache? Wi, m ap mache. Ok. Apre sa, kòman w ye menm? Tout bagay anfòm. Kòman zanmi w lan ye menm? Li la, li la. M pa tande zanmi w lan menm, m pa kwaze avè l tou non. Li la, li byen, li la, li byen. Ok, ok. Apre sa, sa w regle? Anyen non, ou konnen nou la. Ou pa janm fè ka Daline nan? Bò kot Darline nan m prale la. Ah, w pral lakay ou. M pa wè l kèk jou. Kèk jou sa m pa wè l non. Ou pa rele l? Bon, telefòn mwen te vin gen pwoblèm, m vin kòmsi m wè l te gen yon ti pwoblèm, m jis. Pòt a gras la pral fèmen pou tout moun ki san Jezi. N ap fè Bondye avèk nou. Bondye beni w maten. E pa m pa wè w, madanm ou chaje kounye a e ou pou kont ou m wè w. Madanm ou mouri vre? Bon, madanm nan mouri, frè m. Men pou li pa manti w ap bay pastè? Ou pa ka bay manti. Paske m pa ka sèvitè de Dye, m ap mache bay manti. Kisa pou m ta wè pou m ta bay manti? Ou wè manti w ap bay, ou ka gen lòt ti mennaj ou tou w ap bay. Non, m pa gen lòt mennaj, sè byeneme. Lefètke nou gentan pran pawòl sa ansanm avèk mwen, nou pa vle m anonse nou levanjil la. Paske Satan gentan moute nan nou, gentan pran sèvo nou. Nou pran pawòl madanm mwen ki mouri, nou di kounya se lòt mennaj m ap chèche pou m pa preche, pou m pa ban nou levanjil la. Men, sa pa enpeche m, m ap preche lapawòl de Dye kanmenm. Men m sonje yo te bat ou Palyòs, m sonje de fi te manke goumen pou ou Palyòs. Ilèvrè. Te toujou di w medam yo, se levanjil m ap mache preche, yo ansanm avè m, se retou misyonè n ap fè. E pou pandan yo ansanm avè m, yo chwazi tante m, m oblije pale ansanm avèk yo, men nou pa t gen anyen ki te rive kontrè. Nou toujou rete nan liy levanjil nou, n ap preche levanjil. Pandan n ap di w sa, sè m, men èske w pa ta renmen jodi a pou asepte Jezi? Non, jodi a non. Non. E ou menm sèvitè? Mezanmi, jan m ye la pou di m ka pran responsablite chay sa met sou tèt mwen. Bon, pran responsablite levanjil se pa yon chay li ye. Vle di lè w asepte Jezi, ou soti anba yon chay, ou vin delibere. Paske lè w vin asepte Jezi, e kòmsi m ta di w lè w poko konn Jezi, ou te nan yon monn ki nan esklavay, men lè w vin konn Jezi, ou vin libere. Se sa k fè Jezi Kris di nan Jan 14, vèsè premye, li di, pa kite bagay sa yo toumante tèt nou. Tande? Ann pa kite bagay enterè alèkteryè toumante nou. Ann eseye. Mwen m prese, m pap tèlman rete. Bon, mwen menm sa m ta pral di w, mwen, m gen yon seri de timoun la, m pap ka kite yo pou m antre nan levanjil. Mesye dam, m pa fòse nou pou n antre nan levanjil, men li ta bon si nou ta aksepte Jezi, l ap bon pou nou. Paske lè w nan Jezi, ou vin yon lòt moun. Bon, ou mèt kite m nan ti bagay mwen yo pase. Nan ti bagay yo. Se Men yon sèl bagay m ap di w, ti bagay ou a pa ka sove w nan dènye jou a. Moun ki ka sove w, rele Jezi de Nazarèt. Wi, men ou konnen avan m travay tou e Jezi m rele. Rele Jezi. Men nou ta swete ke ou kwè an Jezi Kris. Non, m kwè ladan l. Men lefèt ke ou poko aksepte Jezi, ou poko batize, ou poko janm kwè nan Jezi. Se lè w aksepte Jezi epi w vin batize, ou vin kwè nan sa ki rele batèm Sentespri, lè sa a, ou kapab resevwa. W ap pran levanjil la? Non. Mwen m pa konnen. Kòm depi wè l ap pale konsa ak kèk fi, li prale ou wè l ap pale konsa. Antouka, nou pa gen pwoblèm, sèvitè. M ap kontinye fè wout mwen. Kòman sè a prale, yo pa vle aksepte la parole de Dieu. Nou pa gen pwoblèm paske fòk nou mache fè travay la an Jezi Kris. Ke Bondye beni nou, ale avèk kè kontan. Kouzin, sa k pase papa? Nèg ese, aksyon menm. Ah, ou konnen, nèg poze menm. Ou konnen nou la. Monchè, ou konnen, depi avan yè, m ap mande pou m pa janm ka jwenn ou nèg. Ah, ou konnen kounye a m plis, m pa mache nèg. Oh, m te wè lapli a t ap tonbe tou, e sa k fè m pa t al kote w nèg. Eh wi, men w bezwen m nèg. Ah, monchè, gen gwo koze nèg. Ah, men met nan men m non. Sekirite a tounen nan pòt la pi rèd nèg. Sa l ye? Ah, misye avèk yon ti bòk zam monchè. Men, ah, men tounen ankò? Oh, pou ki pase, m pase sou misye, men li pa konnen non. M salye l, m sa, monchè, ou konnen m gon, m lwe yon moto la nèg, nèg ap vire sou moto a, m rive kote l la, epi lè m rive, m kòmanse pale avèk misye, m bay misye lanmen, misye ap di m, bon, l ap pale, m di m, èske m ka wè Darline, li di m se kiyès mwen, m pa ba l non an non. Li di m, non, si w pa retire sak lan tèt ou a, m p ap ka ba w antre. M di, non monchè, mwen moun serye m ye monchè. Epi gade, m bege. Ah, ou pa pran, ou bege? Wi, m bege nèg. Misye, ou konnen, m bay, m bege. M jwenn avèk Chandaline ankò. M pale ak Chandaline. Li pa konn si e ou? Li pa konnen monchè, m ay kou bagay nan tèt mwen monchè. Ou konprann? Li pa konn si se mwen. Men kounye la, m t al bay sekirite a yon vizit pou m wè kòman l te ye nan pòt la. Men kòm m wè se yon ti bòk zam. Kounye a m te jwenn avèk David. Kounye a David te di m misye la tou. Kounye a m voye David al devan. Lè David rive l wè l la epi menm kote a David pran pòz li pa konnen m menm. Men m te gentan ay tire Sa k nan tèt mwen, David konnen se mwen menm. Men sekirite a pa konnen. Sekirite a pa konnen. Non monchè, misye pa konn bagay sa menm monchè. Sa l ye? Kounye la, m konn sa m ap jere la. Si m ta, m parèt, an moun serye l pa kite m antre. M gen lòt fason pou m parèt monchè. Bay, sa m te pase, m lakay li a, m antre sou li, li pa konnen non. Wi, ou t ap di m sa, ou t ap di m sa. M antre sou misye, li pa konnen monchè. Men, ou se yon nèg ou gen taktik tou wi. Non monchè, oh, bon kounye a m gen plan pou m antre kay Darline nan monchè, misye p ap konnen menm. M ap toujou pa, bon, ou wè kounye a, kòm m konnen w anpe timoun k ap jwe nan lakou a, m ap pot sirèt pou yo epi m bay timoun yo sirèt. Ou konn timoun renmen ti yo renmen sirèt, ke nenpòt sa k genyen, y ap gentan di mwen. Enben, nou p ap rete pale non. Non, nou pa gen pwoblèm non. N a gentan pale. Ebyen, ok, ok. Ke nenpòt sa k genyen, m ap ba w. Ebyen, ok. Paske pa gen tan ankò pou menm k ap woule de bò nan lari a, Jezi ap rele w, Jezi bezwen w. Bonswa pas. Bonswa ma sè, Bondye beni w. Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm avèk Jezi, kòman ou ye? Mwen trè byen pas. Trè byen. Ok, m sonje ma sè ke m te jwenn avèk ou, ke m te priye pou ou, pou w te asèpte Jezi deja. Wi. Men m pa konprann ou ke m te di w lè ke yon moun asèpte Jezi, ou vin yon lòt moun. Wi, Men mwen moun m te rankontre lè m te rankontre avèk ou pandan ke w asèpte Jezi, Non, pas. mwen se menm moun nan w ye. Non, m asèpte Jezi. Okontrè, ou vin pi defòme jodi a men kò w tounin nan lari a, men epòl ou, yon ti bout pantalon sou ou. Men kòman ou pran travay Bondye a? Oh, pas, m toujou levanjil la, wi. Ou toujou levanjil? Wi, m toujou levanjil. Nan eta w ye la, ma sè, ke m pa panse ke ou se yon moun k ap swiv lapawòl de M ap swiv lapawòl Bondye. Malgre Labib di konsa ke li pa bezwen w. Bonswa, bonswa. Oh, bonswa, cheri, kòman w ye, madanm? Bonswa. Kòman w ye la? Mwen byen, pastè sa la m pa preche non. E vre? Ou te konn sa deja? Ah, m te ap preche, m pou te pran sou mwen. M te pale w, m te levanjil anndan kè m te. Non, pa gen kesyon levanjil anndan kè w, madanm. Levanjil la, ou dwe aksepte l, lefètke w aksepte Jezi, Pastè di m konsa m deraye nan lari a. M toutouni, toutouni, w ap mache de bò. Nan legliz kote nou sèvi a, li pa sèvi konsa. Ok, sè m. Se swa w fè levanjil, nou pa nan kesyon peyi blan. Nou pa nan kesyon peyi blan. Manti. Ah, m ka tire, m ki telefòn nan menm. Alelouya, depi w wè satan sa yo tou antre pran medam sa yo, kounye a yo di w se foto yo pral tire, men nou kapab di Bondye beni nou, ok, medam. Fò ti kout chèche m. Li mande m foto paspò. Manti! Li mande foto paspò? Ah, men rete m tire l pou madanm. Sa fè byen. Alelouya! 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 Sa se twòl Satan ki pèsekite sèvitè de Dye. Wè, wè fò yo, y ap woule de bò, men yo pa aksepte pou yo renmen, pou yo aksepte Jezi, men y ap woule de bò, menm kanpe l pa konn kanpe pou yo fè yon foto. Bondye beni w. Amen. Alelouya. Pastè sa l gen la? On foto paspò la, paspò la fè, men moun li deraye. Kanpe, kanpe, Lè yo wè yon pastè byen abiye, lefètke yo tande madanm pastè a mouri, yo tande madanm pastè a mouri, yo toujou ap bay cho, yo toujou ap bay cho, ke yo renmen pastè, men pastè pa sou bagay konsa. O non de Jezi, madanm. Nèg sa gen pwoblèm. Men, kanpe konsa. Alelouya. Kanpe paspò. Ale, ale, ale. Se Satan wi k ap pèsekite sèvitè de Dye konsa. Ah, genlè Satan k ap fè sa vrèman. Alelouya. Men o non de Jezi nou p ap kapab pote viktwa. Ann ale, ann ale, ann ale. Foto paspò w ap tire. M p ap ka fè anyen. Bondye beni nou. Antouka, se yon plezi pou m te wè nou. Non men ok, pase m kite foto a, pase ou genlè pèdi fèy. Ou deraye. Tout jan m kanpe li pa bon. Ou deraye nan men mwen. Bondye beni nou. Pastè di m, pastè ou di m deraye se ou se m bay di deraye. Tout jan m kanpe li pa bon. Men wi, ann ale non cheri, n ap fè menm kote pa vre? Ann ale non. Bon ok. Oh, bonswa. Kòman w ye, mesye William? M anfòm wi. M pa tande w menm non. Wi, m ap ba w menm. Mwen la. M wè moun ap fè bèl moun wi. Oh. N ap fè efò. Kòman w ye menm? Mesye a sou kè w tou? Li sou kè m wi. Sa k pase menm? Men kounya l toujou la. Pou m bezwen ti kòb mwen, li ban mwen nan mal. Li jere w ti kòb ou? Wi, mwen bezwen. Avan l vin nan kay la pou l dòmi, m ba l. Ah, vin nan kay la pou l dòmi. Bon, m pa twò non. E samdi a m pa. Dimanch la m pa twò di mwen, m te wè lapli ap tonbe, mwen di lapli ap fè m pa twò. Wi, m te sòti tou. Ou te sòti? M te al regle yon bagay enpòtan. Ah, w al kay mennaj? Non, nèg pa gen mennaj. Nou pa gen mennaj. Nan kay la dimanch la, li di m se pou l dòmi. Mete l deyò. Bon, nèg annik parèt konsa l gentan Ah, mete l deyò, wi. Pandan moun ap ba w ti monnen, o fò mete l dòmi. E sa k fè l te sòti pou l goumen avè m nan? E pou sa, wi. Mesye Wilner, li pa t konnen non. Misye pa t konnen? Lè m di sa, e kounye a l ap di m konsa, wi, w se yon bon moun ou ye. Ou se yon bon bagay, ou se ka viv avè w. M di pa pou m trèt. Ou te manke touye nèg la lakay la, lè w pran 16 ou touye nan tèt li. Epi kounye a m se yon bon moun. Ah, yon bon moun ou ye, bon bagay ou ye. Tèt chaje, tèt chaje. Kontinye, mesye William. Ok, m t ap mande pou ou talè a, wi, m te pase nan E vre? Ok. Anben, m p ap rete non. Ebyen, nou pa gen pwoblèm non. Anben, ok fanmi m. Salye fanmi yo, tande. Anben, ok frè m. Kòman nou ye? Se depi tout moun anfòm? Ebyen, kiyès ou bezwen la? Daline. Ebyen, si ou bezwen Daline, w ap kanpe. M pa konn si l la, men w ap kanpe. Non, ok, dakò. Ok. Bonswa, bonswa. Bonswa, Daline. Kòman w ye? Mwen byen, se ou menm, kòman w ye menm? Mwen anfòm. Wi, ou te deyò a? Mwen te deyò. Mwen rantre kounye a, m soti depi maten, kounye a m rantre. Kounye a w rantre. Epi gon moun ki pase la wi, epi moun nan te bezwen, moun nan lakay la, m pa konnen. Oh, m pa jwenn moun non. Men li poko ale, wi, bon, menm ke m te di l epi fon ti koze. Epi w ap rantre talè. Ok. E sa, e sa. Dakò. Ebyen ou ka rantre wi. Ok, cheri. Ok, ok. M ap enterese m ka jwenn moun. Wi, enterese. Dakò. Dakò. Woy, fon ti tounen, fon ti tounen, m bezwen w. Ou bezwen? Wi, m bezwen w. Ah, ok. E gon moun ki te pase la, wi, epi mesye a pase, misye gon yon kagoul avèk yon linèt nan je l, e li vle pou l antre la. Non. M di non, ou p ap ka antre la. Ou pa wè figi l? M pa wè figi l. Ou pa wè kiyès li ye? M pa wè kiyès li ye. Li vle pou l antre. M di non, li p ap ka antre la dedan. Non, pa antre, paske kèt vòlò ka kèt vòlò. Ah, monchè, m kwè se yon vòlè li ye, paske jan li ye la. Li sou moto, li sou moto. Kagoul nan tèt li, paske ou konn Ayiti, jan bagay yo ye, mwen di non, li pa ka antre la. Lè m di w pa kite zam ou atè a. Depi lè sa m t ap tire l tou wi, men. Non, pa tire l, paske li pa fè dezòd. Si te vini pou l te antre, kounye a w t ap aji mal. M t ap tire l, m t ap aji avèk li, men kòmsi li di m sa va, li ale. Ok, bon travay. Bon, ok. Ebyen, ala Bondye tande. Ok. Ok. Se yon don k ale gade fè choz ki gen pou nou ki se rankontre nou. Sèvitè Bondye beni w. Bondye beni w. Kòman w ye? Mwen byen. Kòman w ye menm? Anfòm? Bon nèg la, nèg anfòm wi. Avèk Jezi nou trè byen, tout bagay anfòm. Nou la n ap lite. Ok, jodi a se yon plezi pou m wè w. Bon, e sa mwen se yon plezi tou ke mwen pase la. Mwen byen, m tèlman byen, mwen byen kontan. Men m wè ou yon ti jan move, men èske w pa yon nèg ki asepte Jezi? Non, m poko aksepte Jezi, m poko janm aksepte l. Poko janm aksepte Jezi. Sa w ap manyen la menm, bò senti w la? Non, ou konnen, yon chèf mwen ye. Ou chèf? Se yon chèf mwen ye, m pa ka. Pandan w chèf, pandan w di m se chèf, men si w pa aksepte Jezi, ou poko janm chèf non. Se lè w gen Jezi nan vi w, lè sa ou se yon chèf. Non, m poko ka, m poko ka gen, m gen Jezi a, m toujou gen Jezi, paske Bondye avèk mwen. Bondye avè w. Wi. Se vle di ke Bondye avèk tout moun, men li fè ou dwe konnen lè w aksepte Jezi, ou vin pitit Bondye. Men lefèt ou poko aksepte Jezi, ou se kreyatè Bondye. Non, m deja pitit Bondye. Ou deja pitit Bondye? Wi. Men sèvitè, m ta swete ke Bondye beni w. Bon. Kòm mwen wè se travay w ap travay, nou pa kenbe w. Pase bon apremidi, epi yon lòt fwa, m pa konn kilè m ka pran levanjil la, men m poko kapab. Byen dakò, sèvitè, Bondye beni w. Ok, mèsi. Blo. Sak cho la? Ou konnen nou la nou poze wi. Anfòm. Ou konnen nou la. E ma sè a, li pa anlè a menm? Kiyès sa? E sè Daline. Daline pa la non, li sòti. Daline pa la. Ou te bezwen l? Wi, m te bezwen wè l wi. Kisa w fè l? Non, m bezwen l pou m pale avè l, li gen yon bagay m bezwen di avè l. Bon, Daline, Daline pa la. E mwen pa ka antre al wè l? Non, ou pa kapab non. Pa kapab. Non, m panse ou te ka kite m fè yon ti antre menm. Non, non, ou pa kapab non. Ebyen, pa gen pwoblèm. La vle di, m pa konn pou lè konsa, men le moman, pou le moman pou ye a, ou pa kapab. Paske m pa t konnen, li pa t esplike m. Si l te esplike m, ou ta kapab antre la, men li pa t esplike m, epi m pa rekonèt ou non pli. Pa rekonèt. Non, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm? Non, pa gen pwoblèm. Men kisa w vle? Non, m pa vle anyen non, men m di w pa gen pwoblèm. Ou pa wè menas w ap menase m la? Non, m di w sa, m di w pa gen pwoblèm. Sa k la pa pote dlo lopital. Ou wè sa, sa pa pote dlo lopital, la pote pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa k te pase semèn pase a la retounen, la pase vre? Vre? Ebyen, ok.